Hey! Fè lajan pa yon opsyon, men pito se yon obligasyon. Bonjou, bonswa. Jodi a, m ap envite nou pou n al swiv ansanm avè m jan yon zanmi nou ap achte Bitcoin Sendomeng. Si toutfwa w Sendomeng, pote anpil atansyon ansanm ak videyo sa pou w ka gade kòman pou w achte Bitcoin. E m ap pote lòt videyo pou m moutre w kòman pou w vann Bitcoin. Ou ale pran adrès sa. Mwen te telefòn mwen pral dichaj, mwen te tou gen adrès, pral montre nou kòman. Nou pral pran adrès sa sou kont Bitcoin. Epi nou prale nan paj la, salut en français. M ap klike sou Comprar Bitcoin. Epi yo pral mande m imaj sa. Men, epi m ap pran li la, epi m pral pone li la pou l ka antre. Ja, kounya la yo mande m pou m mete kòb m ap achte a. Gade byen swiv pou wè m ap met kòb la. Se pou 300 dola m ap achte. Machin nan rale kòb la. Ok. Ja, lè m fini la, ok, m wè 300 dola m ap achte. Epi m klike sou sa, make enviar Bitcoin. Boom! M fin achte. M fin achte. Se te avèk anpil plezi pou m pataje opòtinite sa ansanm avè w. Pa bliye si w poko enskri nan Petronpay pou w kòmanse jwi privilèj sa depi jodi an, m ap kite link lan nan premye kòmantè a pou ou avèk nan deskripsyon an pou w fè sa depi kounya. Jan m te di w lan, m te la, m pa la ankò, n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Mèsi.